Hey, mesye! Sa pa la, mesye. Pandan n ap jwe a la, ou pa chonje yon ti fi wouj, menn, ki ret anba a, ti sè legliz la? M poko wè de kiyès ou vle pale non, frè. Ti sè legliz la, menn, ki ret anba a, menn. Sè legliz. Ban m plis detay, frè, dekri manzè mwen. Manzè toujou konn pase nan zòn yo anba la. Manzè yon ti jan kout. Ya. Ou tonbe daplon, baz. Sa k pase? Kisa w konn de manzè, frè? Yo, freo, dat m nan zòn nan, baz, m pa janm tande anyen mal de manzè non, menn. Sa k pase? Pa gen nèg ki pale avè l menm? Non, bro. Yo, bro, epa w pa janm di anyen menm de sa n ap di a, frè? Ah, bon m pa wè de kiyès n ap pale a, m ap swiv. Yo, ou di w pa janm tande anyen mal de manzè nan zòn nan, frè? Non, frè. Bon, men mwen, m konn vle kanpe manzè, menn. Manzè toujou prese tou, bro. Genlè fò m ta jere sa, wi, papa. Ah. Ebyen e sa. Èske l se yon tèt rèd, frè? Ah! M pa ka di w paske m pa pale avè l. Bon, ou wè mesye, m tèlman kwè nan ti dam sa baz. Le jou m ta tande yon nèg nan zòn sa kouche manzè m peye nèg sa. Klè. Yo, m pa fin renmen nèg ban m defi non papa. Pase. Oh! E pa defi non m ba w frè m. Ok, m ap ba w nouvèl la tande frè m. W ap ban m nouvèl? Yeah. E mwen t di w sa wi menn. Ok, fò pa prese non papa. Pase. Men mesye m rive wi. Enben mesye jan m di w la wi frè, m sou misyon la wi mwen. Ah, sa vle di la, ou klè? Ah bon m di w m ap jere bagay yo. Oh! Ba nou tande m sou misyon m p ap ka rete. Bravo! M pral prepare tèren an frè. Ya. Ye papa. Demwazèl, ou ka renmen pale, silteplè? Salut. Bonsoir. Ça va? Oui, et vous? Un peu. Se te m pa deranje w? Pa tèlman, non. Ok. So, m p ap menm mande w 5 minit paske si m mande w 5 minit ou p ap ban mwen, m ap jis pran 5 minit. Ou aksepte? Pa gen pwoblèm non, mesye, ou ka pale. Ok. An pasan, m p ap kouri felisite w pou bote w, ok? M ap jis felisite w pou fason w abiye, ou trè klasik. Mèsi kanmenm. Ou vle m ale dwat o bi oubyen pran di tan pou m pale avè w? M panse dwat lan t ap pi bon paske m nan lari, paran m ap tann mwen rantre lakay mwen. M pa moun ki abitye fè pakèt tan deyò. Oh, ou soti lekòl oubyen nan kou? Mwen sot nan sèvis nan legliz mwen. Oh, alò ou se yon ti sè legliz? Byen si. Kite m moutre w chemen an ben. Ki chemen l ye? Non, m pa aksepte, mesye. Paske paran m deja montre m vrè chemen lavi a. Ban m di w, m gentan konnen l t ap difisil e ra pou w aksepte yon ti gason lèd tankou m moutre w chemen an. Oh, avèk letan m panse w ap konprann sa m pral di w lan. An gwo, sa pral depan de jan ou pral pran l lan tou, m ap satisfè de sa m pral di w lan paske fòk m di w li. Depi m di w li, ou mèt pran l mal oubyen ou pran l byen, m ap satisfè kanmenm. Ou vrèman enterese m paske se pa premye fwa m ap swiv ou nan zòn nan. Plizyè fwa m wè w, m ap swiv ou, so ou se yon moun ki trè klas, trè apa, so sa vrèman fè m plezi pou m kanpe w jodi a pou m di w ou vrèman enterese m. Antouka, m tande tout sa w di yo wi. Mèsi kanmenm. Non, ou panse mèsi an sifi pou di m? Wi. Non, se paske m bezwen kèlke choz nan men w ki fè m ka kanpe w. Men kisa ou pral bezwen nan men m anplis? Si m kouri mande w kè w, ou pral di m sou blòf. Men, jis ban m yon chans pou n ka wè pi souvan, pale pi souvan. Bon, ofri w kè m ak presipitasyon konsa, m pa wè li ap nòmal. Ban m di w, li pa t ap janm, ou pa t ap janm wè l nòmal. Alò pou kouri ofri m kè w konsa. Alò kite m pwouve w demen gen pi bèl jou k ap vini. Paske si m di w jodi an m ka fè tout bagay pou ou, se manti. Men avèk letan tout bagay yo ap vini paske m vrèman renmen w. Ok, mwen konprann ou. Men, an vrè, kisa w vle m fè pou ou menm? Sa m vle w fè an, se aksepte m nan vi w. Brèf konsa pou m gentan aksepte w nan vi m? Alò bon, si w bezwen konn kèk detay de mwen, ou ka poze kesyon, ou lib pou poze tout kesyon ou vle. Èske si toutfwa nou pataje nimewo, nou pale plis nan telefòn, l ap yon pwoblèm? Bon, m panse se pi bèl chans m t ap genyen pandan jounen an oubyen pandan tout vi m. Ebyen, pa gen pwoblèm, m panse l ap pi senp ke sa. Sè Fayou. Dakò, mèsi. Mèsi, sè Fayou. N ap pale plis? Pa gen pwoblèm. Dakò. O Senyè, m te mande w pou voye yon moun sou wout mwen. Èske se li menm? Èske se ak moun sa m kwaze jodi an? Wi, se li menm. Paske m santi san m mache pou li. O! Sa m sipoze fè? M poko menm pèdi menm premye eksperyans mwen. O Senyè, tanpri gide m non Papa. Shit! A bon wi. On bèl jwè m ye monchè, m pa bon. Kot sa nèg yo pat ka jere la? Yes! Manman! Yo, depi avoyè m pa wè 54 pase la menm non menn, m pa gen kontwòl li menm non baz. Misye ap byen pase papa. Ah, misye genlè ap byen fè l. Bon, misye di konsa l ap leve defi a. Ah, men depi wè sa l al fè l baz. Ah, m pa ka kouri di w non frè m. 6. 4. Sa gen mesye, sa gen, sa gen frè. Atè a, sa gen ekip. Sa gen menm. Ah monchè, sa gen pa, wè menm chita m pa t anvi chita, bon m chita pou m bobo. Ah, poze men nou konnen nèg te gen misyon pou jere. Sa k pase misyon fèt. Bon m di nou papa. Monchè, kèt mesye, m pa vle pou m al di nou bagay sa pou n al mete m nan cho non papa. Ah monchè. M pa vle sa menn. Antouka mesye map di nou paske patnèm nou ye m nan baz la avè nou papa m douko konn jwe avè nou ti fanm nan fre manje sa plat ah ou pa bezwen sezi monchè Ebyen misye di w la wi frè hein misye di w la yow e patnèm ou te ye kòm ou te di wap peye nèg la ou pa bezwen peye mwen men Ou peye tèt ou. Yow manzè poko manzè poko menm pèdi frèm. Piga e manti ou vin bay sou tifi a la non frèm. Manzè poko bon prèv. Banm prèv. Ah. M pral moutre w piti. Wè sa, sa e manzè nan chanm nan la brother. A pa l kanpe devan miwa. Oh oh. M pandan m pran pòz m soti m al benyen nan douch epi m tou fè foto manzè frè. Ah. Ou bon, ou bon. Oh oh. Men misye di w la, tout jan misye ap peye w papa. Yo, frè. Dous wi zanmi. Epi, yo, m fout manzè 117 kout lang, yon sèl bò bòbòt. Kyèt! Kisa? Ou pa jwe la menn? A, ou e mwen k ap di w monchè. Ou konnen Dji gason pa janm fè flay nan tap. M kenbe l kon ay. Manman! Krazèt baz. Kòman l fè? A? Lè l pral lakay li, bro, l pa menm ka mache menm, zanmi. Ey, e serye? A. Manzè pa t pèdi vre non? Non. Non frè. M pa fin avè non brother, men ou konnen emisyon m t al jere frè. Emisyon m t al jere. Leve defi a. M pral filme sa m nan avè w. Ou kolòn mwen monchè, m pap ka pran sa w non frè. E kolòn mwen ye men. Ou pa jwe non men. Ah mesye antouka mwen m pa rete non. Anben ou l ye. Mwen ap fon ti manje lakay la m pral gad si l bon baz. Anben sa l ye. Yo frè, anben mwen menm ou konnen m fatige la papa, m pral benyen m fè yon ti dòmi menn. Apre sa pou m ka rele manzè m. Ou kraze baz sou mwen. A e pa vre monchè. M toujou atè a papa. Anben mwen m ap fè yon rive kot paran m nan la tou. W ap vin pran yon lòt chen ankò. Ah. Yeah. Yo baz. Sa k pase? A pa non frè. Se pa dat m ap tcheke w non apa. Oh men mwen frè m, sa k gen la? On bagay m tande sou sòl lan la papa, m di m pa ka kenbe sa pou kò m, fò m di w sa frè, paske sòl yo ou dwe konn sa k ap pase de manzè frè. Bon, kisa k ka pase sè m nan mal menn? Sa k pase? Ah, on patnè menn ki kenbe sòl lan la papa, kraze l, mwen m t ap plede pou manzè, m panse l pa t nan bagay sa yo frè. Ey, pale pou Bondye ede w non menn. Eseye papa, bon m gen prèv menn. Ki prèv ou pral genyen menn? Sè m, sè m nan e timoun legliz li ye menn. E sa w di, mwen menm tou e sa m te konn di frè w. Men m gen prèv kounye a m ka pwouve w baz. Sa w pral pwouve m la menn? Enben, enben, bay prèv ou an menn, oh. Tande pou wè frè. Ah, e mwen k ap di w monchè. Ou konnen Dji gason pa janm fè flay nan tap. M kenbe l kon ay. Manman! Krazèt baz. Kòman l fè? Ah? Lè l pral lakay li bro, l pa menm ka mache menm zanmi. Ki kaka menn? M te di w sa frè. Antouka m p ap rete non frè. M pa konn si pa gen nèg k ap sispèk mwen la frè. Ebyen pa gen pwoblèm frè, pa gen pwoblèm. Bondye fè w konn kiyès m ye. Pa chalè. Gyèt! Fò m fè nèg sa peye djòl li. Pou nèg la fin fè yon aksyon konsa epi pou l chwazi pale l menm. M p ap rete pou m gad sa konsa non. M tou ale.